Uh-huh. The teeth, look, the teeth is mouse first Christmas. Li pral rive. Pral li e premye paj la pou ou. Watch. To Kevin, to Mom, Dad, and my husband, yes, sir. That was a nice tale and story, and I'll throw the house not a critter was stirring. Just one little mouse. Mouse has peeking all around to see what good thing could be found. Up on the table, Mouse found something sweet and sparkling. Mouse la tèlman funny too. And something warm and melty. It has hot cocoa. And something cold and sticky. It was a candy cane. A candy cane. Next to the window, Mouse found something jingly and glinty. It has a jingly bell and something brown and prickly. Say that again. Huh? And something brown and flickly. Flickery. Flickery. It has a candle. Candle. It's something fine and silvery. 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 It has an angel. Wow, angel. High on the middle, Mouse found something soft and fluffy. It has a stocking, stocking well. And something white and fluffy. It has a snow globes. Snow, neige. And something tickly and chirpy. It has a music box. Then there in the corner, Mouse found something all tall and prickly. It has a tree. Le tree, wè? Nou wè? Nou wè tree a? Ah. Apre sa, w ap eksplike m sa w sot di la. Wi, mwen eksplike w talè, cheri. Ret, anpil page. Anpil paj. And something boxy and ribbony, lot and lot of them. Present. Represent an kreyòl. Gade, nou wè? Nou wè? An kreyòl, li pa ka prezant, l ap prezante. Wi, l ap prezante. Present. Ouch. Then Mouse found someone witchery, and jelly. Jelly, yes. Santa! It has Santa Claus. Papa Noël. It has Santa Claus and Santa Whisperer. These This your very first Christmas. This your very first Christmas, and I'll throw the mouse. No one is loved more than you. Than you. Little mouse. Little mouse. Okay, can you explain me? Wait, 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 wait. Yeah, little mouse. Ok, m pral di w kisa pawòl la te di. Ok. E pa pawòl la, istwa a di. Ok, I'm waiting for you. Ok. Aha. Ah. Men sa istwa te di. Yo, mwen di l an anglè oubyen an kreyòl? M ap di, m ap eksplike l an kreyòl. Ok, m sot li l an anglè. Ok, sure. Gen yon ti rat oubyen yon ti sourit ki t ap mache pou l te jwenn manje. Li pa t ka jwenn manje. Lè l resi jwenn manje a, li manje l, gade, li manje, li manje, li manje, li manje l. Jiskaske l pa kapab ankò. Sorry, baby. Oh! Vin lage bout vant mwen la. Aha. Dakò. Li manje, li manje, li manje l. Tèlman manje, li manje, li manje, li manje l. Apre sa ankò, li te jwenn yon sirèt. Sirèt, sirèt Papa Nwèl yo. Gen li isi a. Yeah. Al achte, w ap wè l make candy e candle. Ok. Li blan e wouj. Yeah. Yon ti sirèt ki konsa. Sirèt la tèlman gou. Sirèt la tèlman gou nan bouch rat la, franchman. Li gou, li gou, li gou, li manje, li manje l. Apre sa ankò, li t ap bwè yon bagay, men kounye a ankò, gen nèj ki tonbe la e nan ba a la. E gen yon ti emoji yo konn voye kat ladan. Yo fè l nan yon bout. Epi tou ankò, kounye a ankò, li vin tonbe ladan, kounye a ankò, li pa ka bwè, li pa ka vin bwè l. E kounye a ankò, ha, ho, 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 ho! Merry Christmas! Kounye a li vin parèt. Kiyès sa? Hein? Kiyès sa? Mwen konn kiyès m ye. Bon, w ap eksplike m, ou pa di m konn kiyès. Kiyès ki vin parèt ho, ho, ho a? Santa Claus. Pè Papa Noël. Papa Noël? Wi, Pè Noël. Ok. Ho, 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 ho! Konsa l fè? Merry Christmas! Konsa l fè? Epi istwa fini la? Non, li di, oh, ok, Santa. Santa di konsa, pa gen moun ki renmen w. Pa gen moun ki renmen w, paske w piti, m konprann ou gen fanmi vre, men pa gen moun ki renmen w, alòske mwen menm mwen renmen w. Santa ki di rat la sa? Wi. Oh. Mwen menm mwen renmen w, men gen moun ki pa renmen w. Lè konsa rat la santi li raz. Pa gen moun ki renmen l, epi tou ankò, epi tou ankò, sa k plis fè l mal la, epi tou ankò li gen fanmi. Kèt. Ouf. Nou ka konprann bagay sa? Non, ba la, istwa touchan. Istwa touchan vre. Istwa tris. Wi. Oh. Ay, lavi, lavi, lavi. Oh, gade la. Non, manman, sa e anbilans. Ah, li fè m pote m bliye, m panse Ayiti m ye. Manman, gade foto parèt.